Vèsè 10 la, Letènèl fè Eli yon kesyon, li di, Sa w gen dèyè la? E sèvitè a reponn, Yon moun k al chèche m. Nan menm 1 Wa 19, vèsè 10 a. Lè m di vèsè 10 a, se ke m p ap li tout. Lè m rive nan vigil la, m ap kanpe. Il répondit, J'ai déployé mon zèle pour l'Éternel. Ou vle deplwaye zèl ou pou Letènèl aswè a? Piske zanj lan fin souke l, epi li dakò leve l manje lapawòl, li kwè sa zanj lan di l la, ou menm si w ap kwè lapawòl, w ap mache selon lapawòl, fò w deplwaye zèl ou pou Letènèl, pou w egzèse sa w sot kwè a, pou w egzèse pawòl ou sot tande a. Sèke si w pa deplwaye zèl ou pou Letènèl, sèke w pa tande anyen, sa w tande yo, w pa mete an pratik. Sèvitè a di l, Deplwaye zèl mwen pou Letènèl. Letènèl fè l kesyon an, il répondit, J'ai déployé mon zèle pour l'Éternel, le Dieu des armées, car les enfants d'Israël ont abandonné. Valè payen ki nan lari a, ou pa janm priye pou yo, ou pa janm preche yo nan levanjil, ou bay travay plis enpòtans ke nanm sa yo. Men yon dènye jou, Letènèl pral mande w sa nanm sa yo, piske w batize, w se yon disip pou Letènèl. Fò w fè lòt disip. Men si w pa fè disip sa yo, Letènèl pral poze w kesyon. E lè Letènèl poze w kesyon, kisa w pral reponn? Paske w tande lapawòl, ou pa deplwaye zèl ou pou Letènèl. E lè sèvitè a la menm, li dakò tande lapawòl, li dakò fè sa zanj lan di l fè a, paske Letènèl pale avè l, paske pèp Izrayèl la te abandone Letènèl, e l deplwaye zèl li pou Letènèl pou l al plede devan Letènèl pou pèp Izrayèl la ki pèdi a. Pou zanfan Izrayèl la ki pèdi a. Nou gen anpil ras Izrayèl deyò toujou. Legliz la ka foul. Men nou gen anpil anfan Izrayèl deyò toujou. Nou pa chache yo. Nou pa fè aksyon pou yo. M ka pa chèche. Men m pa al wè moun lopital yo tou. M ka pa al wè moun lopital yo. Men lè m sispèk yon moun nan nesesite, lè m bat 50 pou tout moun konnen, w ap dòmi. Letènèl fè w konnen nan pawòl li, lè w bay yon moun yon bagay, se an sekrè ou ba li l. E Letènèl ki wè an sekrè, li ba w benediksyon pa w. Men si w fè tout moun konnen 50 goud ou bay la, ou tou jwenn benediksyon pa w depi sou tè a. Èske w konprann pawòl sa a? Letènèl di, lè moun nan grangou, ou ba li, fò tout moun pa konn sa. Ou bay li an sekrè, lòt moun pa bezwen konnen l. Men Letènèl ki wè an lye sekrè, li ap beni w davantaj. Men lè w fè tout moun konnen w bay entèl 50 goud, ou ba l 100 goud, ou ba l yon chemiz pou l mete, ou tou jwenn benediksyon paske tout moun ap fè lwanj pou ou paske ou konn bay. Levanjil la preche, n ap dòmi. Fòk nou reveye nou, nou menm k ap tann laresireksyon. Si n ap tann laresireksyon, nou pa dwe ap dòmi, nou dwe konn sa Letènèl di. M nan machin nan, m ap priye Bondye. Tout kote m ye, m ap priye Bondye. M nan travay la, m se kretyen. Gen kretyen, m pa konn ki non m ta ba li, lè l yon lòt kote, l gon konpòtman, lè l yon lòt kote, l gon konpòtman. Sa vle di tout bèt la. Sa vle di chak kote l rive, li di m ap pran tèl stil. Si m nan travay la, piske gon pakèt payen la, m tou pèdi se kretyen m ye pou yo pa revoke m. Zafè yo revoke m, yo revoke m pou laglwa de Letènèl, e Letènèl p ap kite nou mouri. Men si w chanje kostim kretyen an, epi ou chanje l, epi ou mete kostim payen an, w ap viv. Menm jan tout sa moun ap viv la, yo konn di, m gen tout moun son sèl je, m ap mache son sèl tatou, ou p ap tann laresireksyon, sèke w ap dòmi. Paske Letènèl di, tout kote w ye, fò w reprezante kiyès ou ye. Paske rad Jezi a sou ou. Men si w ap dòmi, ou p ap ka konprann sa. Letènèl di w reveye w. Reveye w aswè a. Pa vin legliz pou legliz. Men nou gon kote n dwe ale. Men pou n al kote sa, nou gon bagay nou dwe fè. Reveye w nan levanjil. Wi se vre, m pa janm pale frè m nan mal. M pa janm nan konpwomi a okenn moun. Men sa pa enpeche m ap dòmi, paske m pasyone de yon bagay. M ap fè yon lòt bagay. Tout lasent jounen m gon lòt bagay m ap regle ke pawòl Letènèl. Pa bliye nou gen Bib la kòm bousòl nou. Fò n ba l yon ti tan tou. Si w pa janm li Bib ou, menm yon swa, sèke w ap dòmi. E m pa kwè tou yo kretyen kòm sa pou Sen Pòl di l. Gen lè gen menm ki kretyen, lè yo pral dòmi yo menm bliye priye. E si w bliye priye w ap dòmi. Paske dyab la li menm li p ap dòmi. Imedyatman ou antre nan pwofon somèy e nan konba w ye. Donk chak lè m fin priye pou m fè yon priyè di avèk Letènèl, e lè sa m fè pi gwo konba nan dòmi. Paske li wè m vle pa pou li vre. Men pito m ap goumen avè l paske m konnen m ap ranpòte laviktwa, paske Letènèl di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il arrache au danger. Olye m pa fè sa ditou. Gade, son Jakòb nan lavi w pou wè si se konsa w te ye. Si se konsa w te ye nan levanjil. Èske si se konsa w te konn ap mache nan levanjil? Men sèjousi w ap dòmi kay Senyè a. Sèjousi w gon blan glas k ap friz ou. Ou pa wè, zye w, ou avèg. Ou avèg. Lonje men w, di Senyè a reveye w. Leve men w devan Senyè a, di Senyè a reveye w. Paske w ap dòmi. Lè w ap mache, di Senyè a reveye m tanpri. Paske gen anpil bagay kay Senyè a. Gen anpil bagay ou dwe fè kay Senyè a. Men si w ap dòmi, ou p ap janm wè l. E yon moun k ap dòmi, o dènye jou, li p ap ka ale. Li p ap ka al rankontre epouz la. Paske Letènèl di veye. Li pa di priye veye, men li di veye priye. Sèke m ap veye. Non sèlman m ap veye men m ap veye kilè epou m nan ap vini. Men si w ba yon travay, yon fi, kèlkonk, m pa konn kisa l ye a, plis enpòtan nan lavi w, o dènye jou, ou pral tonbe menm kote avè l. Ou pral nan grinsman de dan avè l. Aswè a jèn mwen yo, mwen di n reveye. Sèvitè pa m yo, frè m yo, sè m yo, m di n, Letènèl voye di nou reveye nou. Nou pa kwè Letènèl ki parèt anfas ankò. Nou pa prè pou l parèt anfas devan nou, pou l di nou, reveye w, pou l di men sa, pou l voye yon lanj devan w, pou l vin touche w menm jan l touche Eli a. Men li itilize m ke Eli toujou. Li kapab itilize m pou m tou reveye w. Li kapab itilize yon sè, yon frè pou l tou reveye w. Paske gen Eli toujou. Piske m se yon disip kay Letènèl, li di m, li ban m pouvwa, Letènèl di m, tout pouvwa m a été donné. E l di, ale fè de toutes les nations des disciples. Sa vle di depi w aksepte Kris, ou plonje nan dlo di batèm, ou se yon disip, fò w fè disip. E Letènèl ka itilize kenpòt moun pou l di w reveye w aswè a. Pa gade ki tay mwen, ni gwosè m, ni longè m, ni nivo etid mwen. Men lesansyèl, sa k le plis enpòtan, se ke Letènèl voye di w reveye w. Souke kò w aswè a, bouje devan Senyè a, di Senyè a reveye w, fè w gras. Souke kò w, souke kò w devan Senyè a, di Senyè a fè w gras paske ou pa remake w ap dòmi. Si w pa fon tchèkòp w ap dòmi. Si w pa fon tchèkòp se ke w ap dòmi. E si w remake kote w ye a, ou alèz se ke w ap dòmi tou. Si w make, si w remake w jan w ye la, epi w wè ou nòmal, w ap fè levanjil ki serye a, se ke w ap dòmi. Fon tchèkòp, lè w fin fè tchèkòp la, si w wè w oke jan w ye a, nan eta w ye a, ou wè ou toujou nòmal, sèke w ap dòmi toujou. Sentespri ap di w reveye w. Reveye w. Si w pa dakò, reveye w. Lè Letènèl pase, montay la ap fann, w ap antre ladan l. Paske, pawòl la di, lè Eli fin di sa, epi Letènèl di, ranje kò w sou montay lan. M pral pase, e gwo van, van, ap tranble, ap kraze montay lan. Men se paske Eli te reveye l. Se paske Eli te deplwaye zèl li pou Letènèl. Men si w ap dòmi, lè l pase, l p ap jwenn ou pou l pale avè w, pou l di w fòk ou soti nan danje sa w ye a. Paske l pral pase, paske Letènèl gon wout li pa fè, se la pou l pase bò montay lan, e montay la pral fann an de, e lè sa ou pral antre ladan l. Piske w ap dòmi, w ap antre. Men si w te reveye w, li ta di w, li ta di w, sèvitè, deplase kote w ye a, paske m pral pase, ou p ap ka sipòte grandè m, ou p ap ka sipòte bondye m, paske m twò pwisan, fòk ou deplase ayè, paske lè m fin pase w ale. Paske m pral kraze montay lan. E si w pa reveye w, ou pa deplwaye zèl ou pou Letènèl, li p ap jwenn ou lè l ap pase pou l pale avè w, paske w ap dòmi. Aswè a Letènèl di w reveye w. An nou travay kay Senyè a. An nou rete nan pye Senyè a. Si w p ap dòmi, si w p ap dòmi kay Senyè a, w ap konstwi kay Senyè a. An nou ranje kò nou kay Senyè a. Annou ranje kò nou kay Senyè a. Annou ranje kote nou kay Senyè a. Jan w ye la, pran konsyans, yon ti kal konsyans. M pa konn eta w. Mwen m konn tèt mwen, nou chak ki la konn tèt nou. Men nou ann gade si nou nan volonte Bondye. Annou gade si n ap fè sa Bondye di fè a. Wi, n ap efòse nou pou n fè l. Nou p ap ka fè tout an pati, men yon fason, si w mete w kay Senyè a, Senyè a konprann ou. Paske lè n gade, lè n sonje parabòl nan Matye a, lè mèt la ap deplase, li bay twa sèvitè, yo chak yon don. Se de chak. Li bay premye a senk, li bay dezyèm nan de, epi li bay twazyèm nan youn. Epi, lè senkyèm nan vini, senkyèm nan fè pa l la fè senk, dezyèm nan de suit answit. Men twazyèm nan se pa l la. Ou konn kisa li di dezyèm nan ak premye a? Antre, bon e fidèl sèvitè, ou te fidèl an pati. Sa vle di m pa di an tout, men si w pa fè tout ditou. An pati sèke nan majorite. Ann bat pou n fè majorite sa l kay Senyè a. An nou reveye. Nou menm ki tande pawòl la, Sentespri Bondye di nou reveye nou. Pa fè levanjil pou kò nou, men an nou chak pran yon sè, yon frè pou nou priye pou li. Pandan nou lakay nou, pandan nou sou jenou nou, sonje legliz. Sonje legliz, reveye w, paske Senyè a di priye youn pou lòt. Si frè w la nan danje, priye pou li. Lè nou ap gade pawòl Letènèl toujou, yon moun ki kay Senyè a, ou kouvri. Dyab la ka fè sa l vle avè w. Depi w ap dòmi, dyab la ka fè sa l vle avè w. Nou p ap goumen kont lachè e lesan. Men n ap goumen kont prens mond sa ki enpeche n fè levanjil. A chak fwa lè n pran mache eskalye pou n monte, li vle rale pye nou. Nan pwoblèm ou ye a, ou wè l ap domine w. Ou pa dwe kite pwoblèm nan domine w. Se ou pou domine l. Fò w leve kò. Se paske w ap dòmi ki fè w wè pwoblèm nan gwo. Se paske w ap dòmi. Letènèl konnen gen pwoblèm. Li di p ap janm voye yon bagay sou ou san w pa ka sipòte. Sa vle di nan pwoblèm ou wè w ye a, se paske Letènèl ka wè w sipòte, ou kapab sipòte l ki fè Letènèl kite w ladan l. Men si w kite l domine w, se paske w ap dòmi. Se paske w ap dòmi. Lè nou gade, nou te ka pran yon ti egzanp. Yon moun ki gen yon bèf, epi yon lòt ti piti gen yon bèf. E lè n ap gade yon seri de bèf, moun yo, gen bèf la k ap fè senk fwa moun k ap mennen l lan. Men kòman bèf la wè l, e kòm se te 10 000 lòm ki te kanpe devan l lan. E sa fè bèf la pa bat li, e sa fè bèf la pa trennen l. Li wè 10 000 lòm. Men ou menm, se paske bèf la dòmi, bèf la kite yon lòm mennen l. Ebyen se menm pou pwoblèm nan. Pwoblèm nan gwo, wi ou menm ou piti, men si w reveye w lakay Letènèl, w ap fè tout ti kal bagay li ye devan zye Letènèl e w ap konsilte Letènèl. E di malè avèk moun ki pran pwoblèm nan, li voye l sou do pa l. Li pa bay Letènèl la pote l. Sèke si w voye l sou do pa w, w ap dòmi toujou kay Senyè a. Letènèl voye di w reveye w aswè a. Reveye w, swa fè la refleksyon, reveye w. Pa kite pwoblèm nan domine w. Wi ap toujou gen pwoblèm, paske se pwoblèm ki pou fè n fè levanjil la. Mwen menm, pwoblèm pa ka fin fè etid mwen, pa ban m pwoblèm. M fè, m fè l. Pwoblèm pa ka tèmine etid mwen, pa ban m pwoblèm. E m toujou di ke volonte Bondye fèt nan lavi m. E lesansyèl, fòk nou travay sou tè a, fòk nou manje, men si m pa ka tèmine etid mwen, Letènèl p ap kite m pòv. Letènèl p ap kite m pou m ap plede apante tout kote. An nou reveye nou lakay Senyè a. E konsa ou rete di, nou va gen lavi ki p ap fini. Ke Bondye beni nou. Jesucristo te lo. Amén. Dios le bendiga. Muy bien, le damos gracias al Señor en la lectura que se leyó en esta noche. Sabemos la historia muy bien de Elías, que estaba en el arroyo de Querít, estaba allí escondido. No es que estaba escondido, sino estaba en la presencia de Dios. Estaba gozando, deleitándose en el. Usted sabe que.